M tèlman renmen w la, kote w ye la, ou wè ti van sa k ap vante a la, ti van sa m santi se Bondye k ap desann nan syèl. Mwen tèlman m di w m renmen w, ou se yon fanm m damou anpil. Ay, m renmen tou lè w ap ban m verite tou. Sa se. M toujou ba w verite. Wi, m konn sa. Ou toujou ban m verite, men m pa fin kwè nan verite yo. Pa pale de sa cheri, ou pa gen mennaj? Kòman m pa pa gen kisa? Mennaj. Ah. Bagay mennaj sa w ap pale a la, kiyès ki te moun ki te sa mwen? Ebyen oke. Ou konnen e sèl ou m genyen, e sèl ou m genyen kòm mennaj wi. Sèl mwen. Wi, sèl ou m genyen kòm mennaj. Sèl mwen. Ah, m di w sèl ou m genyen kòm mennaj, kòman sa? E ou k premye, e ou k premye mennaj mwen paske se sèl ou menm m genyen kòm mennaj. Kot sa w pa ka konprann la? Ebyen oke. Ah, bon m di w. Lè m di w yon bagay ou mèt kwè m, sa vle di fò w kwè nan mennaj ou, tande. Oh! Sa se pa mari mwen wè la? Ok, m pral pou li. Ah, m di w m pa, kòman fè w pa ka kwè m nan? Dekwa m di w m pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? Cheri, m pa konprann ou. Ah, m di w m pa gen mennaj. Depi maten ou kite m nan yon kay epi e konsa w fè l? E ou menm demwazèl, ki moun ou ye? Oh! Ou sou m ap pale a mennaj mwen, w ap mande m ki moun mwen ye? Kiyès ou ye ou menm? M se mennaj Jay. Ou se mennaj, mwen menm se madan marye l. Afè mennaj sa pa alamòd ankò. M se madan marye l. Epi m pa t konn sa non. M pa t konn sa non. Ou son ti salòp. Ou pa t poze l kesyon? Èske w pa t poze l kesyon? Wi, m te poze l kesyon. Non, m pa. Ee, talè, talè. Aprè diskisyon an, ban m monnen m nan. Ou gentan pran lakay la ou vin la avè l. E aprè sa tou, vini m pale w menm. Sa w fè la? Ki sa m fè? Ou te di m si m pa gen mennaj, e pa vre? E kou w te di w pa gen mennaj? Non, ou mande m si m pa gen mennaj, e pa vre? Wi, e sa m te mande w. Enben dam w ap jwe avè a la, e madanm mwen li ye, kot sa w pa ka konprann la? A e mennaj ou te mande m si m gen, m di w m pa gen mennaj men m gen madanm, kot sa w pa t ka konprann la?